Chers amis, Bondye beni w. Kòman nou ye? Kijan kò a ye? Nou kontan pou nou avèk ou. Fèmen zye w pou nou kòmanse nan lapriyè. Papa Bondye ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou tout sa w fè pou nou, pou sa w ap kontinye fè. Papa, men emisyon Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Men l pral kòmanse, n ap mande w a beni tout moun ki pral tande emisyon sa a. E Senyè, m mande w, tanpri Papa, fè nou pase yon bon moman ak prezans ou. Nou priye w konsa, o non de Jezi. Amèn. Chèzami, an nou ouvri Bib avèk mwen lan Matye 11, vèsè 25 a 28. Li di, Jezi di, Vin jwenn mwen, nou tout ki chaje, ki fatige, m ap ba nou repo. Senyè, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi pou tout sa w fè pou nou e pou sa w kontinye fè pou nou. Nou priye w konsa, o non de Jezi. Amèn. Donk, sijè nou, ki moun ki pa chaje e ki moun ki pa fatige? Chèzami, aktyèlman la, nou lan yon kontèks, yon peryòd kote anpil peyi ap fè depòtasyon, ap depòte moun. Anpil peyi ap repouse moun lakay yo. Pran moun pa pakèt, voye yo retounen nan peyi kote yo soti, yo menm voye yo retounen nan lòt peyi ki pa peyi yo. Ki vle di, yo egzile moun sa pi lwen de peyi l. E pafwa san konsantman moun nan. Chèzami, lan menm kontèks sa a, Jezi li menm, li te di, Vin jwenn mwen, nou tout ki chaje, ki fatige, e li la pou l ba nou repo. Chèzami, se yon Bondye ki yo rele l Dieu de bonté, Dieu de grâce, yon Bondye ki kont lenjistis, yon Bondye ki kont lè moun ap fè moun abi. Se yon Bondye, m te ka di Dieu de perfection. Yon Bondye ki lan mizèrikòd li, lan konpasyon l, lan amou l. E ou wè s on Dieu de bonté. E lan pèfeksyon Bondye, kèlkeswa jan w manyen l, jan w vire l, ou wè s on Bondye damou, Dieu de douceur, Dieu de compassion, Dieu de grâce. Alò, e Dye sa ki pale, li di, Vin jwenn mwen, ou menm ki chaje, ki fatige, je vous donner du repos. Lan liv Ezayi, Bondye di sa, e selon Ezayi 48, e vèsè 15 a 18, Bondye mande, èske yon manman ka bliye pwòp pitit li l ap bay tete? Li di, menm si yon manman ta rive bliye pwòp pitit li l ap bay tete, men nou menm Izrayelyen, nou menm pitit mwen yo, mwen p ap janm bliye nou. E poutèt sa, depi jodi a, mwen ekri non nou lan pla men mwen. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce les mains au combat, mains droites à la bataille. Chers amis, men Bondye, se Bondye sa ki pou ta Bondye, e li menm menm ki Bondye. Li di, depi jodi a, li ekri non nou lan plan men l. Chers amis, pa pè, pa pote pa friyè. Ou an sekirite paske non w ekri lan plan men Bondye. Ou pa yon pitimi sangadò. Wi, Bondye ba w anpil enpòtans. Si papa w, manman w, frè w ta bliye w, men Bondye pa bliye w, paske Bondye gen non w ekri lan pla men l. Chèzami, An nou fè louranj pou Bondye. E Bondye di lan pawòl li, lan pawòl li, li di li pap janm kite nou, selon Matye 28, vèsè 20, li pap janm abandone nou, l ap avèk nou toulèjou jiska lafen di monn. Bondye s on Dye fidèl, s on Dye ki renmen nou anpil. On lanmou san parèy, on lanmou san patipri, on lanmou ki la pou tout tan de jenerasyon an plizyè santèn trilyon de jenerasyon. Bondye renmen nou e Bondye lè l di l renmen, li renmen. E chèzami, Bondye ankò, li di lan pawòl li, selon Ezayi 54 vèsè 17, tout am ki fòje kont nou menm yo sera san zefè, di Letènèl dèzame. Lan Sòm 27 vèsè 10, Bondye di, si papa n ak manman n ta rive abandone n, men Senyè a va ranmase nou. Chèzami, Bondye li dign de glwa, li dign de louranj. E Bondye menm ki di, vin jwenn mwen, ou menm ki chaje, ou menm ki fatige, l ap ba nou repo. Ki moun ki pa chaje? Ki moun ki pa fatige? Soti nou lan peryòd depòtasyon, moun y ap depòte lòt peyi, yo ap depòte moun lakay yo. Gen moun yo depòte voye yo lan peyi yo, gen yo voye yo byen lwen, yo depòte yo san konsantman moun yo. Alò ke Jezi di, vin jwenn ni, nou tout ki chaje, ki fatige. Chèzami, mwen envite w, si w potko fè lapè, si w potko asepte le Mesi, le krisyanis, e Jezi, enben, m ankouraje w pou fè sa, pliske l rele w vin jwenn ni. Nou tout ki chaje, ki fatige, je vous donne du repos. Bondye gen repo pou l ba w. Li gen kè kontan pou l ba w. Li gen lajwa pou l ba w. E Bondye, ou mèt kwè l nan sa l di a, s on Dye de delivrans. L ap ba w delivrans. Ou menm ki bezwen delivrans, ou menm ki swaf delivrans, ou menm ki malad, ou menm dyab rasyal mare, ou menm ki genyen maladi la depi lontan, vin jwenn Bondye. Bondye a geri w, l a delivre w, l a sove w, l a restore w. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. W a wè laglwa de Dye. Si ou kwè, efektivman, w a wè laglwa di Senyè. Chèzami, ke Bondye beni w, ke l gade w. Orevwa tout moun. Donk, mwen te kontan m avèk ou. Pè Selès, nou di w mèsi. W a beni chak moun ki t ap tande pawòl ou. E beni yo, Senyè. Nou priye w konsa, dans le nom de Jésus-Christ, Lion de tribu de Juda, Arabi divin au siècle des siècles. Amen.